Hello mes amours, kijan nou ye, kijan nou ye? Jodi a, Rose Cuisine rantre lakay nou pou prezante nou yon nouvo videyo. Jan m te pwomèt nou, se epis lakay. Epis lakay, kijan nou ka prepare l? Ann gade ansanm kèk engredyan ki fè pati de epis la. Jan nou wè a, nou wè nou genyen lay an premye pozisyon, nou wè nou genyen piman, sa se piman pike. Nou wè nou genyen piman dou vè, nou wè nou genyen piman dou wouj, jan nou wè a la. E answit nou genyen echalòt zonyon. Nou ka wè la, nou genyen pwawo. E answit nou genyen pèsi. Epi nou genyen bè. Bè lan se li k librifye epis lan nan blendè a pou pèmèt li byen mache. Nou gen ti magi tou nou mete. Men nou pa tèlman mete anpil magi. Ann gade ansanm tout engredyan ki fè pati de epis lan jan m te di nou an. Nou gen seleri ki pa t nan entry an, nou genyen ten ki pa t ladan li, bon tout sa yo la, se tout sa yo ki prepare epis lan. Nou prepare epis lan trè senp, men trè gou. Nou pa bezwen konplike, mete twòp sizon ladan li. Ann gade ansanm jan m ap lave epis lan. Tout sa n ap fè, pa bliye byen lave yo. Tout sa nou pral manje, byen lave yo. Epi tout moun k ap gade videyo sa, pa bliye ban m yon like, ban m yon share, kòmante, mete ki videyo nou ta renmen m fè pou nou. Se konsa m ap kontinye travay pou nou, pou satisfè nou ki pral gade videyo sa e k ap gade videyo sa ansanm avè m nan moman sa. Ann gade jan epis lan poko menm blende, nou te ka tranpe vyann avè l konsa, jan l ye la, just lage sou vyann. Men nou pral blende yo. La nou mete yo nan blendè, jan nou wè l la. Mete nan blendè, epi sa la nou met bè ladan, nou met ti dlo. Bè lan pèmèt epis lan byen librifye nan blendè a. Ann gade ansanm jan blendè nou ap mache. Jan m di nou an, epis sa ou pa bezwen konn fè manje pou manje w gou depi se avèk epis Rose Cuisine ou sèvi. Epis sa gen tout engredyan e nou pa mete sizon, lòt sizon ladan, nou fè li natirèl. Nenpòt moun ka manje li, nou pa met sèl, nou pa met anpil magi, epis lan pare la, n ap vide li jan nou wè a. M fè an kantite, nenpòt moun ki ta bezwen yon bokal konsa, jis voye lajan shipping nan, epi w ap jwenn epis lan gratis ti cheri, nou p ap chaje w pou li, sèlman kòb shipping w ap peye, w ap voye lajan shipping, nou shipping pou ou. Rose Épices, se konsa nou prepare li, jan m te pwomèt nou m t ap vin avè l pou nou, ann gade nan bokal ansanm, se konsa nenpòt moun ki enterese n ap voye yon bokal konsa pou ou, e i p ap gate. N ap di tout moun mèsi ki ap gade videyo sa e ki pwal gade li. Pa bliye chak ou gade videyo a, ban m yon grenn abòne, subscribe pou mwen please, like, kòmante, konsa m ap toujou pote bon ti videyo pou nou. Mwen renmen nou anpil, anpil. I love you guys so much. Mwah!